Konbyen moun ou konnen k ap viv avè w, e poutan l pa zanmi w? Devan w l ap ba w bèl souri, dèyè do w se manje l ap manje sa. Se yon istwa yon manman ki genyen 4 pitit. Men gen youn li te abandone nan jenès li, li te bay li avèk yon lòt moun. Yo 3 a li te chwazi leve. Lavi andeyò a vin tèlman pa bon pou yo, 3 timoun sa yo chwazi antre Pòtoprens pou y al viv ansanm avèk matant yo. Lè yo rive Pòtoprens, se yon gwo kou di! Matant la vin arive tonbe mouri. 2 semèn pli ta, yo chwazi vin mande timoun yo kay la, paske matant lan se te nan lwaye l te ye. Timoun yo pa wè kisa pou yo fè. Lavi an ap boulvèse yo e yo pa ta renmen tounen andeyò. Yo chwazi ale kay zanmi yo. Genyen ki ale kay kouzin yo, genyen ki al rejwenn zanmi yo. Men se la a ipokrizi e lajalouzi pral kòmanse. Kòman demwazèl? Trè byen. Se ti sè m nan wi, sa vin lapès tou. On sinyati? Ah, sa pi mal ke sinyati. Zanmi. Chita non pitit, mete w alèz. Alèz. Kòmsi manmi, m ale m kite w ap koud, m tounen m jwenn w ap koud. Bon pitit vye jip la te dekoud, m oblije chita m ap koud. Enben manmi, pa sèl li w genyen. M oblije. Kòman Dayiva? Menm jan madanm ou, bon, bon madanm ou te volero. Kòman ou te fè l volero? Ou bliye sa l te konn fè nan. Ou te moute sou do l? E sa tande! E talè, e pa gèlè, e gèlè bagay serye. Paske m konnen ou menm ou gen, ou gen, ou konnen m ou gen nan djakout ou. Ah ah, pa fè sa monchè. Sa k pase menm? Kòman ou fè konnen? Kòman ou fè konnen? Paske gon de, talè wi, gon demwazèl ki sanble avèk pitit la wi. Ou pa sou moun non. Lè n t al nan antèman an. M ap voye je m ap moutre w pou m ap moutre w misye w pa wè l. Ok, ok. Misye t an djang djang tèt li bagay. Ok, ok, m te wè l. Patnè sa. M te wè l. Enben baz. Avèk sa avèk moun fou sa. Hey, talè, ban m di w, ban m di w. Pou edikasyon sa w fè, w met timoun sa nan gwo lekòl. Pou wè ti malandren sa al pran. An, sa avèk moun fou sa l al renmen. Antoulèka, m tou pran trè ba pou mwen, paske ou pa mete l chita lè w gen tifi, fò w mete l chita, w pale avè l menm. Maten, midi, swa, maten, midi, swa, m ap pale avèk tifi sa bò isi a mwen menm. Maten, midi, swa. Pitit se pwazon l ye wi. Mwen menm depi nèg la pa reprezantab mwen menm li pa ka vin chita sou vye bout salon sa ou wè la, vye bout kousen sa yo la m redi sot anba lavi sou danm nan, li pap ka vin chita sou yo. Antoulèka m pa twò rete non mwen paske ou konnen depi fin bay bagay yo m pa ka rete twòp. Wi m konn sa. Men la gon bagay nan men Sa l ye la? m pa ba nou. Sa l ye la pou m lage nan moun nan? Ti papa dat m pral pran je m. Monchè ale lakay ou tande, m ba w dlo sa vle di pou m ba w lajan tou? Alo? Ah ok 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 m ap vin dèyè w. Ok ye frè. Ye. Yo James, m ap vin tande men m pral dèyè nèg yo, nèg yo devan. Oh mesye kote nou? Oh li la. Antre non mesye. Yo frè. Sa rèd mesye. Antre non mesye. Bifèt, a ou mèt antre frè. Oh, dat m pa wè nou mesye. A chita non mesye. A gen menm bon sò la menm. Li la wi men ou konn depi aprè lanmò matant mwen menm bagay yo vire devan dèyè pou nou. E pou kay la menm? Ah, kay la gentan bout. An sa gen menm menn. Ah ou konnen n poze wi menn aprè lanmò matant mwen menm. Bagay yo pa ez pou nou wi ma frè nan menm. Kounya li te di m konsa li gen yon zanmi li t ap rele kounya e sa jounen jodi a l ap vin di m. Non monchè depi w la menn w alèz w alèz. Ratyèfè, ban m bagay la granmoun di. Sa vle di, depi w vin la ou toujou gon kòb pou w pran nan men m? E mwen k papa w? M pa la w fè m pale twòp menn. Ou fè vit fè vit non menn. Ou mete m travay pou w ap di m fè vit la. W ap kontwole kòb nan pòch. Men, men, m tou ba w pou yon mwa men. Ban mwen, ou fè m manke chire bagay la. Ou menm? Wi monchè, kot manman w pou w pran? Men n a bal malè wi frè. Anben oke. Gade, e fèmen pòt la wi. Anben, e fò n pale wi, fò n pale. Men m ap rive sou ou wi. Anben oke. Anben oke frè m. Tan granmoun sa sanwont. A bon ti kòb la fè maka. Oh! W ap kraze zo dan w! Ale m pral montre w kote pou w kouche, kote pou w fè sa w gen bezwen. Ok, m konnen m fatige. M konnen nou bouke. Sa w bezwen. An pasan, ou te manje avan w vin la? Non, m poko manje non, konnen depi maten m deplase. M deplase bonè, m pa t gentan prepare anyen pou m manje. Pwoblèm. M pral sòti la wi, w ap fè yon bagay bay Filèt pou mwen, lè m vini n a pale tande Filèt. Ebyen ok. Ebyen ok. Mete w alèz. Ok cheri. Oh. Tèt la bèl wi madanm, sa regle menm? Mèsi madanm. Pa regle anyen non pitit, ou konn mwen la m ap swiv. Ebyen sa n ka fè nan peyi sa? E chita wi, chita swiv, anyen ankò. Talè m pral fè yon bagay pou ou la pou manje wi. Sa bon. Je m'excuse. Oh mezanmi June, m sezi wi. Kòman ti piti sa leve sou chèz la la? Bon ki kote li ye? M pral koresponn avè l anndan talè. Pès li pès konsa wi. Pa konn sa m fè a pitit la ankò non. Degaje. Petèt m vin la non, petèt konsa. M di w e pès li pès. M gentan wè e petèt sa. M ap korije l, ou pa bezwen enkyete w. M pral koresponn avè l anndan. Pa fatige w. Mete w alèz. June ap jere tout bagay, dakò? Ebyen ok June. Dakò. Ou ouvè kò w. Pa cho non, men la sa men sa w regle menm. Ah, ou konnen. Tout nèg yo poze, nèg poze, nèg pa fè gran choz. Ebyen, genlè sèl ou k nan kay la menm? Non men ti frè m nan la a menm. Ah, ou gon ti frè nan kay la la? Wi. Talè m ap prezante l misye James Rock Game. Bagay yo pa ès menm pou nou pa bò isi menm. Ou konn depi aprè lanmò matant mwen menm. Bagay yo vire devan dèyè pou nou. Nou pa wè anwo, nou pa wè anba. M di, a, m fè kouzin mwen al chache yon zanmi mwen, l al lakay li epi sè m nan tou rele yon zanmi, m pa konn kisa moun nan voye pou l al lakay li. Yo poko rele w? Yo poko rele m non, m te di lè yo rive pou yo rele m, m wè yo poko rele m sou telefòn pa m nan. Ebyen fò w fè sa wi menn, ou pa ka kite yo pou rele w tou non, fò w jere sa tou wi. A, depi l rive l ap rele m kanmenm, paske yo konnen m te gentan di l sa avan. Depi yo rive an byen, Bondye ap jere sa pou ou. Yo, James! Wi. Sa poko prè menm? Li bon wi. Ah ok. Wi menn. Ah ah fò nan la menm. Wi menn, pizza la menn. Dayè pizza a vini kèk tan la. Li resevwa misye ki ta ye. Oh, banm tou al prezante misye. Yo James, wap ka vini menn. Okipe la wi. Ah ok. Ah, m monchè, banm jere valiz yo pou mwen. Transfè valiz. Oh, transfè valiz. Gen manje. Ah, m pral plen vant mwen monchè. Yo men vin aba la. Wi. Sa pap bay menm. Wi men depi apre sa menm, depi lè m fin jere a, m kite anba a menm aprè antèman menm. Toujou ap fè vye rèv menm. Ah bay antèman sa. Se ta de pa de piti. Ok mèsi baz. Ou nan la men. Ou te moute nan wout sa men. Pou misye men. Talè map vini map tou pote yo. Men ok so. Wi bòn nwit. Ah. Ou moute nan wout sa baz. M tèlman bouke anba moun sa baz. Ou konnen. Brice, map moute la. M pa wè anyen non. Men m gentan konnen kanmenm m tap vin la kanmenm mesye. Paske li pa tèlman difisil. Kote m sot bo isi an lontan. Se vre. Konnen depi lè m potko menm kite zòn nan e travèse. Ann al non, m pral montre kote pou dòmi. Di w met w alèz wi, pa timid non. Bon, sa e chanm mwen pitit, ou ka met w alèz, sa e kabann mwen, w ap dòmi avè m. Sa e kabann ti sè m nan. Ebyen ok Djo. Met mete w alèz, talè w met tout ti rad sou ou pou m pral fè manje pou ou. June m ap vini wi, m pral pran telefòn mwen deyò a. Ebyen ok. Ebyen dakò cheri doudou. Ok. Ey banm di w, mwen depi lè Filèt parèt la ou pran yon 4 bout baton met nan figi w, si m te ou m te foure w anba kabann nan tande, m konnen e pès ou ye, depi w panse w pral domine tifi a m foure 2 dwèt mwen nan je w, si m te ou m te pran bwat pès mwen, m te foure l anba kabann nan, Bondye fè w konnen. Pa kite m antre ankò pou sa non, fè tankou w pa konnen m. M ap fè lèt pase m w ap gentan konnen.